kole anse avè m, baz. M pap ba w manti. Ey, wè depi l di m wi, m tou ba l bag. Ah, monchè, tou marye sou plas. Menm mwen menm tou, e pa lòt moun m pa jwenn, jis ki ap jwenn m. E pa lòt m wè, se Loveka m wè, wè sa m di w la, non. M pa mèt fache. So, m pap ba w manti, manzè vrèman nan sans mwen. Pa kyè, menn. Apre sa, menn, jis m ap priye Bondye epi jis lè m rankontre a manzè, m ap mete l plis cho, wè sa m di w la, menn. Jis manzè wè m ap fè twòp bagay nan dèyè l. Se baton pou ba li pou l rive anwo. Ba li baton. M pap fè sa. Ou renmen l anpil? Anpil. Yo, m pap ba w manti, li ka panse se sou may m ye lè m ap di l ke m renmen l. Wè sa m di w la? Li pa jis vle reponn. Yo, li konnen w renmen l, menn. Pèlè w konnen fanm, menn. Fanm son, bon menm Bondye, wè si Bondye konnen lòm te ka konprann fanm li pa tap kreye l. Men m pap ba w manti. Li pa tap kreye l lè l ap dòmi. Wè lè l ap dòmi li kreye fanm. Mwen m pap ba w manti. Se jis mwen menm ki ta Lovnika. Epi Lovnika te mwen menm. M pa tap fè l soufri tout soufri ke. Li difisil pou yon fanm di yon gason li renmen l pou l pa renmen avè l. Paske fanm. Kòman ye sista? Mwen byen. Sa w konn tris konsa m pa konn wè w konsa. Kote w ye sista? Ah sista, m pa gen anyen di. Pa di m de afè dam lòt la. Pa di m de afè nèg lòt al lakay la non. Non. M ap rele l m pa janm tande l. E m pa konn kisa l gen. M chita la m ap bay tèt mwen pwoblèm. M pa konn si e malad li malad kèlkonk. Petèt m ap rele l, telefòn li sone san repons. Ki m di, lò m pa di w manman m te voye m al regle yon bagay pou li. Kibò? M pa sonje kote m ta. Kèt, kibò? Yon bagay manman m voye m al regle pou li, m kwaze l t ap gade yon ti match. Se pa de fwa mwen pale m de li di sa l ap rele w li pa jwenn ou. Ou te fè kè m kontan anpil la wi. M di w l ap pale. M ap bay tèt mwen pwoblèm depi lòt jou menm manje m pa manje. Sa telefòn ou gen? L ap rele. E sa ki koz ki fè ke. M bliye m pa di sa. Li pa ka jwenn men mwen m eseye rele l m pa ka jwenn. Epi nou gen yon pwoblèm paske li di m li rele w li pa jwenn ou. Ou rele l ou pa jwenn. Epi ou rele m se mwen mwen rele m sou lòt nimewo. Ebyen sa w ap fè la? Sa k ba w ti tout pwoblèm sa yo? Oh men se bon w konnen m renmen l sista. M konnen w renmen l, m di l sa tou wi. Li di li poze m kesyon li mande m èske w renmen l. M di wi. Fanm yo toujou pran pretèks. Menm si yo renmen yon gason, se yo k pou vin pale avè yo. Pafwa gen anpil konn pèdi chans yo. Anben se poutèt sa menm m kenbe la toujou, m kenbe manzè toujou nan sans mwen epi toujou nan ide m nan plan m wè sa m di w la non. Yo, mwen m renmen m pa kwè sa ap janm sot nan tèt mwen, menm si m ta fè 3 zan, 4 an m pa wè w. Tèt chaje sa. Apre sa menn nou prale di non menn paske. Fò nou konn kote Kendy ye menn. Sa ki pi enpòtan. Anben n ap chèche fè sa menn. An pasan, ban m di w. Fò nou fè kote n bezwen an. Fò nou pati kote n bezwen an lari a. Nou ale. Pa gen pwoblèm, mwen jodi a pou lari a m ye. Pou lari a. Pou lari a. Yo, mwen m vin la baz, m pa fè anyen non baz. Sa ou konnen menm, m pa wè non men, m just pran lari a sou chans men. Ya e sa l ye li. Paske mwen m pa konn kay. Ah. E ou konn kay mwen? Non, sa a m pa konn kay Kendy. Mwen m pa konn kay Kendy non. E lòt ti Medjy m gentan konn kay Kendy. Di la l pa mouri. Kòm li te di konsa pou ban m nimewo telefòn nan, m ap ban m nimewo l pou m wè si m ka pale ansanm avè l. Ah, enben ok sis. M fè sa. Edji? Wendy? Yo pa vann li nan mache. Lanmou, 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 se pi bèl bagay ki egziste. Lanmou, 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 yo pa vann li nan mache. Lanmou, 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 se pi bèl bagay ki egziste. Sa k pase? Bon, cheri, m pa ba w manti. Telefòn mwen te gen pwoblèm pou moman. Epi tou, malgre telefòn mwen gen pwoblèm, dèfwa m rankontre avèk Neyou, m mande l pou ou. Toujou ap mande Neyou pou ou. Souvan m konn la, m pa gen kontwòl ou, m pa konn kote w ye, sa k fè. Se kòmsi yon moun ki jarye. Chak jou m met rad sou mwen, m oblije pran lari a, m ap mache pou mwen jis kote m kapab rankontre avè w. An palan de sa, kote w sot la? M gentan di w sa deja, kòmsi se yon moun ki pa pase, m pa gen kontwòl ou, m pa konn ki kote w ye, m oblije mete rad sou mwen, m pran lari a, m ap mache. Petèt m wè m ap rele w, m pa ka jwenn ou, e m pa ka tande w, m pa konn kisa w genyen. Sa rann mwen tris anpil. Kounye a m wè m santi m. Se Neyou, se zanmi w, gen yon sakrifis ke w te fè. Se premye fwa ke w pa t wè m. Men yon kèlke fason, pa bliye m pa t ko konn kote w rete, m pa konn ki kote w ta pou m kapab jwenn ou ankò. Bagay sa tèlman boulvèse lespri m, panse si w ap gade m fòk ou ta wè lè w te rankontre avè m avan. Se pa kenn ti sa w te wè, w ap wè kòman m vin piti. M pa tèlman konprann tou non. Pou ou menm wè w vin Paske pou w wè kisa k ap boulvèse m, pou m pa ba w manti. Pou jodi a la, madanm ou la la, waw. M gentan santi m gwo. Oh oh, ou pa ka menm jan ansanm avè m. Bon, fòm ou menm. Jan m alèji ak bèt sa k ap rele. Fon ti apwoche m pale mesye. Pale pou m ka tande. Kote w pral la menm? M sou wout mwen la. Ou pa ta renmen m akonpanye w? M gentan gen moun deja, m pa ka m ap benyen akonpanye w. Non, men m ka akonpanye w pou m rive nan wout la epi sa depan. Non, m gen moun mwen deja, m gen moun mwen ap tann mwen pi devan. Non, men ou poukont ou kounya, ou pa gen moun avè w. M gen moun devan la. Men poukisa w ap repouse m konsa? Non, m pa, m jennen. Sa k fè sa? M pa bezwen de ankò. Yon sèl la m bezwen. Men kounya w poukont ou, pa gen moun avè w. Non, m gen moun devan. Moun jis ki kote? La, la, anba la. Ou pral mache jis byen lwen pou al rankontre moun e ou jwenn yon moun. Kounya tout nan wout la anvan w jwenn ou rankontre moun nan, ou ka bay blag. Ou gen kòb nan men w? M di w mache ale ale. Non, pa gen, souple pale di mwen. Oh! Bon, ou poko menm derape, ou poko menm mache epi de afè lajan w ap pale. Mwen dèyè sa m ye. Ou wè m mache ak tout bous mwen mwen. E dèyè sa m ye mwen. Brase m ap brase nan lari a. Fè m etone. Sa vle di toutan m pa pran lajan m p ap deplase? Non, m ap pran lajan. Nèg ki bò w ye menm? W ap mal pou konnen. Fò w di. Paske m konnen nèg Odsenmak renmen lajan anpil. E pa tout non, men mwen sou bras m kanpe mwen. Sou bras ou kanpe? Sou bras m gen bagay nan menm. Ay di yo. Kiyès k ap tann ou menm? Madanm m ap tann pi devan la. Madanm? E ou, ou pa gen mari? Non, m poukont mwen nan lari a. M a la recherche. A la recherche, men mwen m gentan angaje deja, mwen m prale mwen. Sexy anpil. Ou te deja konn non pa m nan, mwen m sou detay la, tout moun gentan konnen m nan blòk la, ou pap pa tande pale de moun sa. Non men kote w ap viv menm? Monchè m ap viv byen lwen wi. Ki kote? Byen lwen ki kote? Sendomeng nan laj? M ap viv jis Duarte. Oh bon m pa Duarte se yon kote m pase paske Duarte gen fèzè mwen m pa renmen moun fèzè, moun ap gen afè m pa mwen m pa renmen moun renmen zen, tripotay, m pa renmen bagay sa yo la gen anpil tripotay se poutèt sa fè m pa tèlman renmen pase. Sa w konn al fè la menm? Konn al achte machandiz paske m vann. M vann tenis, pantalon, mayo, chemizèt, boksè, pafren, tout bagay. Ou gen lanmou anpil? La, lè paske m gen nèg k ap ban m kòb. M santi prezans mwen te make w. M a di m di m ale. Li fè videyo a, se li menm ki fè videyo a, M te ka t ap fè isi, kote l ta pral la? M pa konnen. Mèsi anpil. M santi m poze paske m M byen ok cheri, m ap rele w. Dakò. Èske konsa, m toujou ap mete pawòl la. Oh, Ken. Sa w ap di la? Ou panse ke m ap janm jwenn yon moun ki pi enpòtan ke ou nan lavi m? Paske mwen vin fè tout tan sa m pa tande w. Dèfwa bagay la tèlman boulvèse lespri m, m oblije chita lakay mwen, m pa ba w manti, wè. M pa t konn bwè bagay ki rele wonm. Gen dèfwa m rete sou yon ti wonm m oblije achte. M ap bwè tanske m ap panse, m pa gen kontwòl, m pa konn kibò m ka rankontre avèk. M mande Neyou di m, m prèske pa wè w. Bagay la tèlman ban m pwoblèm. Donk m oblije pran lari a, m met rad sou mwen. M oblije di kèt, m ap pran lari a, nenpòt jan sa ka ye, fòk Bondye ta fè m rankontre avèk li. Pandan m ap vini an, epi m wè de moun chita, depi lè m ap mache, m di, waw, men de moun sa yo kondi. Ay, fò m chita nan yo nan Bondye. Lè m vini m wè lòt ti dam ki te anfas yo a fè yon siy. M di, waw, sanble nonm sa a avèk li. E li menm kote m ap parèt la, ti mo pou gade, m p ap ba w manti. M santi pòt syèl la louvri pou mwen. Bon, mwen m di sa se pòt syèl la ouvri pou mwen. Bon, lè Meyou di m sa, anfen, m pa ka di w kòman m santi m, kòman san m tresayi. Li te lè l te tan pou m te wè l. Alafen, kòman w santi w? Ya m santi m ap viv. Men ou panse, m pa ba w manti. M plis kwè nan Kendy la. Ou konnen, konsa lòm ap bouje, men ou wè kòman Kendy la vin piti. Men kanmenm, wè, pandan jodi a sèlman, m pa ba w manti, m gentan santi m pran gwosè m nan. Tout sa k te pèdi nan mwen, m gentan santi tout nèt antre nan mwen la. Mwen osi. Paske manje pa t enterese m. Kòmsi m te ka di w pa t wè anyen ki enterese m. Se ou ki te enterese m. Pou le moman m wè w la la, bon, ou wè m ap rive lakay mwen la, gade, m ap tèlman manje, bwè toujou, se fèt m pral fè, menm lè m ap poukò m. M pral oblije fè fèt. Paske pou mwen, pou kontantman m gen nan kè m, paske m rankontre avèk Medjine jodi a. Se sa te vrèman pote m anpil. Paske m t ap kontinye sa. Mwen menm tou sa te pote m tou. Cheri, m kontan. M pa konn si jan m kontan, si se konsa w kontan wè m. Wi, konsa m kontan. Ah, Medjine, ki kote w ta prale? Ki kote w ta prale? Non, m on ti jan tris epi m di ban m fè on ti mache. M ap fè on ti mache menm moman an tou m fè on rankontre avèk Meyou epi m tou ap pale ansanm avè l de ou. E menm moman an nou fè on ti chita epi pandan nou fè on ti chita epi l di m men. Sanble manman w toujou ap ba w pwoblèm de bagay sa yo. Wi, anpil anpil. Li toujou ap ban m pwoblèm. Men m jis, m vle met manman m alèz. Alafen, kisa w deside fè? Èske w deside ann fè yon ti mache avè m? Paske sa fè bèl moman nou pa rankontre. N ap fè yon ti mache. Wi, ok, dakò. Sa depan de jan w prale avè m tou. Mwen bezwen m bezwen mwen ba. Ou bezwen mwen bezwen. M t ap ka bon. Fò l bon konsa paske m pa ka ap depanse aprè sa mwen m pa ka jwenn anyen tou. M pa gen pwoblèm m depanse men fò m jwenn bagay m pase. M gentan di w sa deja, m gentan di w sa, m gen moun mwen deja, m pa t bezwen de. Non, selon lajan n ap pale a la ou pa gen moun. Imajine jan w ap pale avè m nan ou pa gen moun non. Non m gen. Ou menm gentan bliye moun ou te gen k ap tann ou. Non moun ap tann mwen devan la, ou wè si w tounen la e moun nan pral dèyè. Men mwen m pa prete paske ou pa gen nan moman m prale. M chaje. Ou pa nan pòch mwen. Kòman ou pa nan pòch mwen epi ou fè konnen m pa gen. Si w te gen m t ap gentan konnen paske mwen m pa prete. M t ap gentan kòmanse chavire sou ou. M pa prete bloke m prale. M pa prete bloke depi yon moun pa gen nan men m m pa prete m ale. Ale. Oh Bondye, gade yon bon ti gason wi, trè sexy menm jan ansanm avè m. Ki yo l gen mwen? Men ti gason ti blonde sa la m tap byen okipe l, m tap bay l ti afè l, mwen ta banm ti sèvis men li ki li. Antouka m ale la, m pa gen anyen m ap fè la men ale. Bon, m ap aprann de sa deja. Se ke lè a te gentan twò, twò, twò egzajere, nou pa t ka pale. Jodi a mwen prè pou m di w tout verite. M panse ke ou gen dwa pa konprann mwen. E nan fason ke m ap viv la, ou gen dwa pa santi l. Se vre ke m gen dwa viv tankou yon moun, yon moun lari. Paske majorite lè ou wè m, ou toujou wè m nan lari. Pa vre? Ou gen dwa pa. Kote m dòmi? Lajounen se lè pou moun mache. Ou dòmi? Ou poze w kòm nan. Ou menm chak jou nan lari. M pral poze w kesyon. Chak lè nou rankontre a, ki bò nou rankontre? Mwen ou toujou wè m ap sot fè yon bagay. Mwen sa k koute ba w bagay m sot ap fè? Bagay w sot fè la? Paske ou pa wè m vès sou mwen bagay sa. Lòt jou kote m ti chemiz bagay nòmal. So, kote yon moun te soti? An pasan ban m di w sa. M renmen w anpil. Sa fè dè moman m ap di w sa. E m panse ke ou te la pa janm kwè. Konbyen fwa m ap di w mwen m pa renmen w? Ou gen pou w vin renmen m. Ebyen ou vin renmen m. Wi. Ou pa konnen defwa w ap panse a yon moun, moun nan pa menm panse avè w. M panse sa, m panse. Sipoze renmen avè m. Paske m enpasyan. Sa vle di si w gen pasyans, yon vye gòl li ye pou renmen avè w. Konbyen lè m gen pasyans? M enpasyan, m pa kapab ankò. Konbyen lè? M pap janm men yo mele w, mwen l ap toujou mele w. Paske mwen menm, e mwen trè bon, ou pa renmen m pa vre? An pasan, ban m di w. Mèsi. Bedjine te mande m pou ou. M te wè l wi. Ou te wè l jodi a? M te wè l gras a Dye. An pasan, ou pa gen anyen ou t ap di m? M pa gen anyen m t ap di w non. M fè twòp tan ap pale. Yo, sa k gen detay la? Konnen n poze. Monchè, m pa ba w manti sa afè pa Kendy men. Monchè, gen lontan wi men. M pa kontre vre papa. Sa k gen menm? Ou konnen, a li ap di w detay la papa. Boul frèch k ap tonbe. Mike ap mete frè, sa k cho menm? E madanm ou papa? Madanm la ap mete bon bagay. Jere frèch. Boul djab. Ou konnen. Yo, m pa ba w manti, ou wè, men avèk ti mennaj yo, men n ap fè ti mache, ou konnen. Gen afè men. Sa yo konn vin di a son moun ye, bay. Bagay boule vre men. A monchè, lòt semèn nan papa, m pa ba w jan w ap boule boul frèch ou la, genlè gen kèk ti fanm k ap jere bagay yo pou ou frè. Se gen bèl moman m pa wè w frè. Aprè sa patnè m, m pa ba w manti. Chache yon ti grenn pou mwen men, paske bagay yo pa bon pou mwen menm. Monchè, ou konnen, n ap mete may la, nenpòt sa k gen epi m ap fè w konnen, ou konnen m avèk ti dam sa la, nou p ap ka rete epi men. Bon, men isi w ap fè epi n ap gentan pale wè l frè. Pa gen pwoblèm non men. Ok. Jere ti grenn nan. Yeah frè. Ou pa ka wè w gen pwoblèm frè. Bon, lè on jou m wè w, lè w pa linèt nan zye w, ou anpil chenn nan kou w. Pou ki rezon Wè chak grenn chenn sa yo, se yon bagay m gen nan kè m pou ou. M pa kwè w pa gen yon bagay nan kè w pou mwen e sa w pa mete. Wè sa? Si m ta di w w ap kwè. Wè sa m gen nan mwen menm pou yo, yo pa ka ret anndan m ankò, yo pa ka ret nan tèt mwen. M pran yon chenn mete anpe m pote yo. Bèl zam lakay ou?